Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo an. Jodi a la mwen vin yon lòt resèt bak pou nou ki se mayi kase ak lèt. Ok, jan n ap gade la, sa se mayi m mete tranpe pou anviwon inèdtan a dezèdtan. Aprè sa, mwen mete l bouyi. Nou wè kòman mayi a byen bouyi la pou l byen lage kò l. Ok, ann swiv. Ok, mayi m fin kuit, li byen lage. Pa fòseman pou m pase kiyè ladan l pou nou wè si l byen kuit, byen lage. M konnen gen moun k ap di poukisa m pa t pase kiyè pou m montre yo kote li byen kuit, kote li byen lage. Ok, sa e engredyan mwen prepare pou m al mete nan mayi kase a. E pa bliye mwen fè mayi kase a ak yon liv. Liv la, li gen yon mezi lèt pou mete ladan l. Mwen ajoute 2 gwo bwat lèt evapore ladan li, yon bwat lèt likid ladan l, yon bwat lèt Nestlé ladan l. Sa t fè m chwazi fè l avèk lèt Nestlé, moun lakay mwen pa manje yon anpil sik. Ok mes amours. Ok, m ajoute 2 kalite kanèl, fwomaj osi. M ta sipoze ajoute 2 grenn fwomaj ladan l, mwen menm pou l ka gen pi gou, pou l ka pi gou, mwen ajoute 3 grenn fwomaj ladan l. Ok, nan mezi mayi a, m sipoze ajoute 2 grenn fwomaj. Mwen menm, m ajoute 3 grenn fwomaj ladan l, paske se pou moun lakay mwen m ap fè li, m ajoute 2 grenn fwomaj ladan l. Ok, kounye a, m ajoute sèl ladan l. Pa fòseman se sèl fen pou nou genyen, pou nou ajoute ladan l. Nenpòt sèl. Sèlman n ap mete sèl la nan mezi ke nou bezwen li, ok, pou nou pa fè l sale, e pou l pa manke sèl osi. Nou konnen depi tout sa n ap fè nou pa mete sèl ladan li, menm ji m ap fè m mete sèl, depi w pa mete sèl ladan li, li pa gou, li pa gou, tankou ji papay, tout sa m ap fè m mete sèl ladan. Sof ke toujou bat pou nou pa mete sèl la depase ladan li, pou nou ka jwenn gou nou bezwen. Ok, mes amours, ann swiv. Ok, kounye a m ap ajoute engredyan yo nan mayi kase a. Ann swiv. Ann swiv! Ok, pandan n ap swiv lan, pa ezite abòne, moun ki pako abòne yo, silvouplè, pataje videyo pou mwen. Si nou pa pataje yo, kòman videyo yo ap fè rive sou, ap fè rive lwen, kòmsi pou plis moun wè videyo yo? Se nou menm, se nou menm, fanatik mwen yo, fan mwen yo, se nou menm ki pou ede m pataje videyo yo pou yo rive pi lwen. Se konsa n ap ankouraje m pote pi bèl lòt resèt sou chanèl lan bak pou nou. Si nou pa ankouraje m, kòman m ap fè pote lòt resèt bak pou nou? Nou wè, m ap byen melanje l, byen bwase engredyan yo pou m byen mikse li. Epi, apre sa, pou m kite l bouyi, pou l byen epè. Apre sa, pou m al bwè pou m byen pase. Ok, ann swiv. Ok, nou wè kòman li ap byen bouyi la, li byen epè. M ap pase kiyè m ankò. Ok, nou wè kòman l epè. Mayi a byen lage. Mwen konsa m renmen mayi kase bouyi pou l byen lage. Moun nan fè mayi kase a li rèd anba bouch ou. Depi w mete l, fò l fonn anba bouch ou. Ok, mayi m sanse bon, mayi kase m ak lèt mwen sanse bon. Kounye a la, mwen sa se sa m pran pou m al manje. M va ajoute yon ti poud kanèl ladan li. Lè w mete ti poud kanèl lan, li gou, men pa fòseman ou menm si w pa gen poud kanèl lan pou w pa fè l. Pou w pa fè l pou w manje, cheri. Mwen menm m genyen ni, m chwazi mete l. Ok. Mayi an bon, li bon, m pap di li sanse bon non, mayi an bon. M pral byen pase la, m pral byen manje la cheri. Nou wè kòman m reprezante li, sa se yon ti dekò m mete ladan li ki se fèy bazilik, dekore li. Ou konnen, ou fè ti enteresant, nou wè kòman m ap byen pase la. Wa gou pa ou, se la pou nou ta la. Ok, pa ezite abòne, pataje, like. M renmen nou anpil, bizou.